Bondye beni nou, Bondye beni nou, gras e pè Bondye bay ansanm avèk nou, mes chouchous, mes amours, mes bébés. Ann pa souzestime pèsòn kèlkeswa pozisyon ke nou ta ye nan lavi. Mwen salye chak grenn moun ki abòne avèk chanèl la e ou menm ki poko abòne, mwen salye w nan non presye Sovè Jezikri e mwen envite w fè sa mes amours ou pap regrèt abòne avèk chanèl sa. Vin jwenn mwen, an nou fòme yon fanmi. Bebe m yo, nou konnen nou se amou m. Ok, nou se amou m, san ou menm travay sa pa ka al pi lwen. Si m fè videyo a ou pa gade l, e kòmsi travay la fèt an ven. Si ou pa pataje l, e kòmsi l fèt an ven. An nou kontinye pataje chanèl lan pou lòt moun kapab vini nan fanmi sa. Dakò, cheri m yo? Mwen toujou di l, mwen pa gen yon chanèl diktati. Tankou e mwen k mèt chanèl mwen, mwen k fè sa m vle non. Mwen gen chanèl lan, ou ka vi, ou ka wè m fè yon videyo se pat konsa pou m te fè l ou di sè Catherine, alò ekri m nan Facebook oubyen Messenger, sè Catherine fè l konsa oubyen fè l konsa. Men sa nou ta renmen, men sa nou ta renmen. Konsa l ap pi bon pou mwen e lè sa m ap konn kòman pou m fè bagay yo pi byen. Ok mes amours an nou antre nan videyo a touswit pou l pa gen twòp minit. Mes amours mwen pral pran yon egzanp sou mwen ok mwen pral pran yon egzanp sou mwen e ki pale de souzestimasyon. Ki konsekans ou ka jwenn lè w souzestime moun? E kòman w ka vin parèt wont demen? Mes amours, mwen te nan laj 13 ans, e depi lè sa tou m kite souzestime moun, mwen kole avèk moun ki pi fèb yo, moun ki pi ba e la m santi m byen, se la m santi m alèz paske moun sa yo yo konn moun, yo tankou ann ale nan videyo a. Mes amours, e mwen te gen 13 ans, nou te vin, mwen leve Pòtoprens, nou vin kite Pòtoprens n ale an pwovens, apre depa Aristide an 2004, ok, peyi a te cho, epi nou vin antre an pwovens. Epi, mes bien-aimés, epi mes bien-aimés, e gen timoun ki vle zanmi m, paske yo leve an pwovens, Mwen menm mwen leve Pòtoprens. M te santi m pa t ka zanmi yo. Tankou m santi m pi wo, m santi m pi wo nivo, m santi m plis pase yo. Se konsa m te santi l nan moman an. Paske m pa t gen yon bon konesans, m te timoun, epi tou, fòk egzanp lan te pase tou. Gen kèk bagay, gen moun Bondye bezwen, e depi nan anfans ou wi l ap prepare w, mes bien-aimés. Gen moun Bondye bezwen depi nan anfans ou lap preparew lap fèw vin moun kel vle a. Mes bien aimé ebyen te gen youn ladan yo ki te vle zanmi m pat vle e tèlman souzestimasyon an te wo sou mwen lèl pwochem menm arive goumen ansanm avèl. M te timoun ou wèm sonje yo. Epi. Konsa, gon lè nou goumen, paran vin mete pye ladan l. De paran yo vin ènmi akoz de timoun. Nan sans sa, m ap kite yon konsèy tou. Paran pa ènmi pou timoun. Si de timoun yo goumen, an nou trete sa. Ok, oubyen frete yo, oubyen mete yo chita pale yo. Fè yo konnen yo pa gen dwa batay antre yo, olye ke batay yo fè inyon pito. Epi mes amours, Se konsa, e, mwen vin chita lakay mwen, paske n ap koupe istwa, nou pa ka fè videyo a twò long. Mwen fin chita devan lakay nou, epi gon wòch yo mete peze yon do tòl. Wòch la tonbe sou tèt mwen. Epi, moun ki te la temwanyaj, yo di m vin blan! Sa vle di lanmò a gentan make sou mwen. Mes amours, se youn nan rezon k fè m toujou gen pwoblèm nan tèt mwen se akoz de wòch sa. Epi, yo bezwen dlo pou yo vide sou mwen, yo pa ka jwenn, lakay la pa t gen dlo. Pa t genyen dlo lakay la. Ebyen, timoun sa, ke m te konn batay avè l, m pa t vle zanmi l, m te konn ap gade l ba, paske l leve an pwovens, mwen m leve Pòtoprens. Se pa paske paran m te genyen non, èske w tande yon souzestimasyon? Paske m leve nan Pòtoprens, li menm li leve an pwovens. M santi l li twò ba pou mwen. Epi mes amours, e pandansetan wòch la tonbe yo pa ka jwenn dlo, Ebyen, li menm li tande sa, li kouri avèk demi bokit dlo l te gen lakay li sèlman. Li kouri pote l vini pou yo vide sou mwen, pou yo ban m lavi. Epi, li kouri anvan paran l vini, l al chèche dlo a mete la pou yo pa wè sa. Pou yo pa wè tout dlo fin gaspiye nan kay la. Depi lè sa, lè m vin gen konesans mwen, lè m vin gen konesans, e m vin revini paske m te endispoze, m te pèd konesans. Epi, lè m vin gen konesans, yo esplike m, yo di m se entèl wi ki al chèche dlo ki sove lavi w. Depi lè a mes amours mwen tou kite sous-estime moun. Depi lè sa m santi tout moun se moun mwen. Tout moun bon pou mwen, tout moun byen pou mwen. Ok. M pa bezwen konnen ki nivo d'étude li, m pa bezwen konnen nan ki ras li soti, m pa bezwen konnen. Sèl sa m konnen tout moun se moun, Bondye kreye tout moun pou viv. Gen yon moun ou souzestime epi demen si Dye ve se li k pral sove lavi w menm jan avèk moun sa ke m te souzestime a laj de 13 ans se li ki te sove lavi m. Gen moun ou souzestime, gen yon wout ou bloke se moun sa k pral debloke w. Se youn nan rezon, lavi a se yon boul li ye mes amours. Se egzanp sa ke m vle nou pran. Lavi a se yon boul li ye. Nou pa konn ki sipriz li sere pou nou demen. Sa ka rive yon moun vin kote w li pa gen ras, li pa gen fanmi, li pa gen pèsòn. An nou pa pyetinen moun sa. Piga w pyetinen l. Piga w pase l nan rizib. Piga w, kòmsi m te ka di sa, abize l mal. Piga w pran l pou. Piga w minimize moun sa, ok m jwenn vrè mo a. Piga w minimize l, piga w souzestime l, piga w gade w pi wo pase l nan plas ke w ye a ou se yon sipèvizè ou pa ka pale avèk travayè yo byen. Ou ka pale avè yo byen. Ou se yon pastè ou pa ka pale a fidèl la byen, ou kapab. Paske se yon sòt de souzestimasyon. Si w se yon lidè ou pa kad fidèl non. Si w se yon majistra ou pa kad pou w ap pale avèk yon moun konsa no, si w se yon prezidan kèlkeswa moun ou ye a, kèlkeswa pozisyon, kèlkeswa pòs la, tout moun se moun w ap bezwen moun, chanj lan ap la pou ou pou l netwaye soulye w, w ap bezwen l, si l pa la soulye w ap rete san netwaye se ou k ap oblije netwaye l. Machann dlo a k ap vann dlo nan lari a, si w swaf yon dlo, alelouya, ou pa gen tan pou w al bwè dlo sa, pou w al achte, pou w al lakay ou, oubyen se moun nan pandan w ap pase k ap vann ou dlo, ou gen yon jan pou w pale ansanm avè l, ou gen yon jan pou w gade moun sa, ou gen yon valè pou w ba li nan sosyete a, tout moun gen valè yo, ann pa souzestime moun, paske w pa konn ki kote lavi a ap mennen w, ke Bondye beni nou mes amours, se te egzanp sa ke m te vle nou pran, alò videyo a te ka pi long wi, men nou konnen se yon videyo li ye, m pa ka fè l twòp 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 minit, ok. E sak fè m fè l ti minit konsa ok. Lòt egzanp ankò, ou ka souzestime yon moun la, paske w santi l pa kad ou. Epi w sot tonbe. Avèk pil lajan w lan ou genyen an, avèk pil machin ou pil machin ou genyen an, pil zanmi, pil gwo zanmi, pil palto, gwo palto ou genyen yo. Moman w sot tonbe a se sèl ti malere sa k t ap pase, ti malerèz sa k t ap pase k ka voye yon dlo nan vizaj ou. Se li menm ki te ka leve w al mete w nan lopital. Se li menm ki te ka vini l pran w, moun ou t ap bay pousyè a ou ta ou pa t ka ba l woulib, moun ou t ap bay pousyè a ou pa t ka ede l la, ebyen se moun sa li menm ki leve w atè a, ki mennen w lopital, ki ede w sove lavi w. Whatever sa l ye a, whatever jan moun nan ye, li te mèt kokobe. Ok, bon kokobe yo menm nou dwe ba yo plis apresyasyon. Ok, li iletre, moutre l pito olye ou imilye l, moutre l pito. Moutre iletre a pito ke ou imilye l. Men byeneme, se te yon reyèl plezi pou m t avè w tande. Pran konsèy sa ke m ba ou an. Nivo detid ou pa dwe fè ou imilye yon moun, ou meprize l. Nivo kapasite w, si w wè w ka fè sa, entèl pa ka fè l, ou pa dwe souzestime l pou sa. Ou pa dwe gade l mal pou sa. Paske lavi a se etap a etap yo ye. Sa ka rive de jodi a ou wè moun nan li pa ka manje anyen, li pa ka viv byen, li pa ka gen anpil bagay li pa ka fè nan vi l. So, demen si Dye ve, se moun sa ki nan yon pòs wo se li ou pral nesesite. Gon baryè pou pase se li ye moun sa ki kanpe nan baryè a. Gon biwo ou bezwen antre ladan l se moun sa ki sou biwo a. Gon papye ke ou bezwen fè se moun sa ki ka fè papye a pou ou pandan se tan ou te konn imilye l, ou te konn meprize l. Kijan ou pral gade sa? Mwen menm mes bien-aimés nan moman an, m te timoun wi. M te timoun men m te wont anpil. M wont anpil paske m wè se li menm ki vin sove lavi m pandansetan m te wè l twò ba pou mwen. Ebyen, depi lè a m te kite souzestime. M te kite tankou pou m ap gade entèl, entèl. Depi lè sa m jwe a tout timoun. Tankou m kole, e pa tankou jwe, fè ti jwèt jan tout timoun konn jwe, men m pale a tout timoun, m santi kòmsi moun ki pi ba yo, m santi se yo ki moun pou mwen. Paske, wè yon moun ki nan yon nivo ki pi ba, se moun sa ki plis bay moun valè paske li toujou panse, so moun nan se. Waw an nou kite video a la ok an nou kite video a la ke Bondye beniw pa souzestime ou pa regrèt nan viw bye mes amours.